So, lè w ap envesti nan real estate, genyen de exit strategy. Ok? So, exit strategy an se, èske w achte kay sa avèk plan pou repare l pou revann li, oubyen w achte li avèk plan pou repare l pou mete l nan lweyaj. Ok? So, nòmalman, lè m ap analize yon deal, m toujou analize l nan sans pou m genyen toulede opsyon sa yo disponib. Si m deside vann li, m ap toujou fè kòb. Si m deside kenbe l, mete l nan lweyaj, m ap toujou fè kòb. Ou ta renmen envesti nan real estate, men ou pa vrèman konnen ki kote pou kòmanse. Well, ane sa, mwen deside pou m reponn tout kesyon sa yo pou ou e nenpòt lòt kesyon ou gen dwa genyen. So, follow paj lan, lè konsa w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo pou kòmanse envesti nan real estate jodi a menm. Alright, so kay sa nou pral gade a, se yon kay ki sanse fin repare a 100%. Sa vle di nou prè pou n vann li oubyen nou prè tou pou n mete l nan lweyaj. So ann al gad kay la ansanm, m ap montre w jan l te ye avan, epi tou ki travay ki sanse fè nan kay sa. Let's go! So, lè w antre nan kay la, premye bagay ou wè, se kitchen nan ki sanse vize zye w lè w sanse antre nan kay la. E youn nan bagay ke nou fè a kitchen sa, nou fè si nou mete aksan sou li paske non sèlman se premye bagay ou wè, men nan kay, jan m toujou di nan tout videyo yo, se kitchen nan avèk twalèt la ki pi enpòtan. Se sa moun pral gade, se sa k pral atire moun. So, nou fè si nou peye atansyon, ban m limen limyè a. Yo. Ok, so, m ap gade kitchen nan la, ankò, sa se yon enspeksyon n ap fè final pou fè si kay la al liste oubyen nou mete kay la pou lwe. So, tout bagay anfòm, kabinèt, byen moute. Let's make sure sa se soft close, looks good. Recho clean, bon bagay, washer dryer. And then sink lan la, looks good, dlo ap fonksyone nòmal. Anba sink nòmal. And then the fridge look brand new. Yep, brand new fridge. Fridge sa, nòmalman, nan kay n ap prepare yo, nou pa tipikman mete fridge, you know, 'cause this one is a really, really nice fridge. Nou pa tipikman mete yo, but nou te jwenn sa yon bon deal, nou deside mete l. So, youn nan bagay ki enpòtan de kay sa avan m montre w rès pati yo, se paske lè n achte kay la, nou te gen plan pou n sanse repare l epi mete l nan lweyaj. Ok, sa vle di majorite travay ki fèt nan kay sa, li fèt avèk entansyon pou n mete l nan lwe. Paske gon diferans lè w ap prepare yon kay pou mete l nan lwe, avèk lè w ap prepare yon kay pou vann. Lè w ap prepare l pou vann, se tankou se yon kay tou nèf pou sanse fè. So, sa vle di gen anpil travay la, nou te ka fè plis detay ladan yo. Tankou vit yo, nou te ka chanje tout vit ki nan kay la, si toutfwa nou te gen plan pou n vann li depi okòmansman. Men jan m te di an, plan estrateji pou exit lan, li vrèman enpòtan. Paske la, nou gen opsyon nou ka vann li, nou ka sanse kenbe l. But nou deside kenbe l, m ap gentan di w poukisa. Ann gade rès kay la. So, lè w soti nan kitchen nan, w ap gade nou tonbe nan salon an. Salon an vrèman senp, vrèman nice. Youn nan bagay m renmen se paske ou gen yon vit la ki vin ba w limyè andedan oubyen limyè natirèl. Ok, it makes inside look really, really nice. Sa vle di li pa parèt too dark. Alright, then nou vin nan hallway la kounye a la. Gade limyè hallway la. Ok, bon bagay. Ann gade twalèt lan, paske twalèt sa, jan w ap gade l lan, nou te refè twalèt sa a zewo. Ok? So nou te refè twalèt sa a zewo. Tout bagay ou wè la, nou te refè l. Jan w ap gade nan videyo a, ou wè nou te retire tout sa pou n retire, mete nouvo tub, nouvo tile, tout bagay yo nèf. Tile work, really, really good, clean. Vanity, brand new, look good. Mirror, light, tout bagay look really good. Alright, chanm yo, nòmalman chanm yo pa vrèman gen anpil travay, se fikse drywall, fè flooring lan epi bagay. So chanm yo pa vrèman, ban m ouvri blind yo, mwen se la ba nan plis klarite. Yep. Chanm looks really nice, sitou pou lwe. Nou gen closet la tou. Alright, closet look really nice, well done. Men pòt nòmal. And then pòt yo, yon senp ti bagay m fè, Lè m te vini an, lè tout bagay te fini, m chanje pòt yo avèk hinge pòt lan. M mete tout an nwa. Sa vle di, senp ti diferans sa, w ap wè lè w ap gade l vizyèlman, li fè yon gran diferans lè moun nan parèt. Paske si n te kite sa t te la avan oubyen nou te mete yon lòt koulè, li pa t ap stand out jan l ye a. Yon senp ti bagay ki kapab fè kay la parèt kòmsi li pi nouvo ke jan l ye a. Kay sa, jan m di w lan, nou te konsidere toule de opsyon yo. E nou chanje ide, nou chanje ide, nou chanje ide. Finalman, nou deside pou n kenbe kay sa, pou n sanse mete l nan lwe, paske makèt la tou vin dezavantaj pou n ta vann li kounye a. E sa t fè n deside kenbe l. Ann gade chanm sa. So, chanm sa li menm, an bon anglè, m kapab di, this is the money maker. Ok? Paske chanm sa, jan w ap gade l lan, ou wè nan ki eta chanm sa te ye. Sa vle di nou sanse refè chanm sa nèt pou vin fè sa li sanse ye jodi a. Paske se yon carport li te ye, moun ki te mèt kay la te vin klotire l pou moun ka rete. Men li pa t konfòme, li pa t nan pwen jan li ye la. Sa vle di nou fikse li. Menm vit sa w ap gade a, vit sa te plase nan direksyon sa, nou sanse move li, nou mete l nan mitan chanm lan. Ok, nou mete yon nouvo vit, tout bagay. So, look really nice. And then, obviously, nou fè tout travay ki nesesè, limyè, tout bagay sa yo. Menm yon closet, jan w ap gade nan imaj lan, w ap wè, espas sa pa t gen closet. So now, nou mete yon closet, paske ankò, m toujou di sa nan videyo, ou pa gen chanm toutotan ou pa gen closet. Li p ap ka konsidere yon chanm si l pa gen closet, li pa gen vit ladan l. Menm si l yon gran espas, fò l gen de bagay sa yo. So nou te ajoute closet, ou kapab wè, closet la fini, nou gen shelf enstale nòmal pou pandje rad, limyè nòmal, really, really nice size walk-in closet. Ok? So se chanm sa ki pral sanse ajoute plis valè sou kay sa. Paske kay la te 3 chanm, yon twalèt, kounye a la li gen 4 chanm, 2 twalèt. Ann gade lòt twalèt lan. Ok? So, lè w sot nan chanm lan, w ap wè nou ajoute yon master bathroom. Master bathroom lan pou kont li, li vrèman, vrèman laj. Paske espas sa, li te jis yon flex space, ou te ka fè sa w vle avè l. So, nou fè tout plumbing ki te merite fèt, paske se la t pran pi fò kòb nou envesti nan kay sa, se pou fè twalèt sa, paske nou oblije fè plumbing, nou oblije fè tout sa k nesesè pou nou fè l tounen yon twalèt. Nou kapab wè nou gen yon nice size sink la, nice size mirror, looks really good. Twalèt, tout bagay fèt nòmal, nouvo. And then nou genyen this shower here. Ok? So shower a, really nice, vrèman konfòtab, espas lan vrèman, vrèman gwo ase. Ankò, kèk senk ti detay. Si m te toujou gen plan pou vann li, sa yo m t ap chanje, m t ap mete bagay ki plis modènize. Ok, m t ap chanje sa yo. But akoz n ap kenbe l se lwe n ap lwe yo, that's fine, they work. The tile nou mete nan tub lan, li pa, it's not my favorite, right? M te ka met youn ki plis pop oubyen ki plis ale avèk tile nan mi an. So, it's not my favorite, but it works. Sitou se lwe n ap lwe l. Bò kote twalèt sa, nou genyen the laundry, the utility room. Ok? So, nou te refè pati sa yo tout, tout anlè a, atè a, tout bagay refèt nèt. Mete yon nouvo water heater, nou fè yon nouvo setup pou washer and dryer. So, everything looks really good. Electrical box lan tou, nou te fè touche ladan l. Tout bagay look clean. Youn nan bagay ki m ap di w tou nan fikse kay oubyen anpil investor pa fè, lè w gen rès materyèl ki rete lè w fin fikse yon kay, li avantaje oubyen ou ta sipoze kite yo nan kay la, paske si moun nan gen yon ti retouch l ap fè, oubyen yon ti bagay l ap fikse, omwen li deja gen menm materyèl ou te sèvi yo. Sa fè si w ap gade la, penti nou sèvi, tile nou sèvi pou twalèt yo, laminate nou sèvi pou atè a, ou wè nou kite tout rès sa yo. Paske nou gen lòt kay n ap fikse, nou te ka fasilman jis pran bagay sa yo epi itilize yo nan lòt kay, paske nou itilize menm materyèl yo nan lòt kay n ap fikse. But li enpòtan pou kite, you know, yon pati ladan nan kay la pou si moun nan gen retouche pou fè. Ok? But vrèman, vrèman, vrèman nice. So nan kay sa, jan w sot wè a, nou fè anpil travay. Nou mete yon nouvo twalèt, nou fè AC, nou fè refè twalèt yo, nou refè kitchen lan nèt, nou repare mi, nou chanje pòt ki nesesè pou chanje. So nou fè anpil travay nan kay sa. So nan yon lòt videyo, m ap eksplike w egzakteman konbyen kòb nou achte kay sa, konbyen kòb nou depanse, konbyen kòb nou te gen plan depanse tou, paske nou depanse plis ke nou sanse te gen plan. Ok, so m ap eksplike w chif sa yo nan yon lòt videyo. But jeneralman, kay sa pare pou n sanse lwe. Ok, so nan next videyo, m ap ba w rès chif yo. Alright, orevwa.